k ap fèt? Nou pa mwen se Didi The Realist. Aprèmidi a, m pote yon lòt ti videyo pou nou, kote ke nou pral gade aktyalite k ap pase nan lakou Facebook. M ap mande w a ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou yon premyè fwa, pa soti sou li san ke ou pa renmen ti videyo a, san ke ou pa abòne e san ke ou pa kite yon kòmantè. A ou menm tou ki te deja la ansanm avèk mwen, se toujou yon plezi pou m pran le tan, pou m pran le swen pou m di w yon gran mèsi ki soti byen lwen nan fon kè m pou nou. Ban m kite nou avèk intro m nan pou nou kapab antre dirèkteman nan ti videyo a. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen zen. Kouman w fè sanwont konsa hein? Kiyè Dodo? Kiyès ki Dodo? Ou ka eksplike m kiyès ki Dodo Natacha hein? Ou pa wont ou sanwont anpil ma chère. Kiyès ki Dodo? M gade m vire Dodo m tounen Dodo m pa wè Dodo. E de trè to Natacha. Si w pa fè atansyon Dodo gen pou l ba w nan dyab. Li gen pou l ba ou nan dyab pou l gen lajan. Ou konn sa k fè m di w sa? Paske si w pa t gen kòb, li pa t ap rete avè w toujou. Si w pa t gen manje pou ba li, li pa t ap rete avè w toujou. Ou sanwont, m pa foure bèk mwen nan koze moun, men machè ou sanwont. Plizyè fwa, plizyè fwa, sa fèt a plizyè fwa ke Dodo ap fè w wont sou entènèt lan, sou Facebook, sou live, ou lasèk twòp machè. Premye fanm m wè k lasèk sanwont konsa wi. Gad jan yon fanm lasèk, gad jan yon fanm sanwont. Kòmsi ou pa gen zanmi, èske ou pa gen zanmi Natacha pou di ou ke nèg sa li pa pou ou? Nèg sa pa vle ou, li pa pou ou, li pa renmen ou. Li pa renmen ou, Dodo pa renmen ou Natacha mete kò deyò. Kòmsi Florence gen mari l, li erez ak mari l, Blondedy Ferdinand gen mari l, li erez, kòman rele lòt la ankò, Nerline Laurent gen mari l, li erez a mari l, ou anvi erez. Ou jis pa pran nimewo pye w ma chère. Ou son bèl fanm. Menm si anpil moun ap di w lèd, ou son bèl bèl fanm. Menm jan poukisa lòt medam yo al koupe kò yo, pase nòmalman gason ap manke fyè de ou jan w ye an. Nèg lan ka renmen w epi l pa fyè de ou, kot sa w pa konprann nan la? Poukisa ou pa antre Sendomeng ou di mwen kote? Al refè kò w. Ou pa wè medam yo refè kò yo, te jis pa alèz ak kò. Sispann fè gason manje lajan w machè. Figi w, vizaj ou make tisna. Vizaj ou make enbesil, vizaj ou make foli. Hein! Ou gen foli nonm, ou gen foli mari. Al refè kò w cheri. M renmen w anpil, sèl konsèy ke m ba ou, al refè kò w si w santi w pa fyè, si w santi chak nèg ke ou pran yo pa fyè de ou. Al refè kò w. Paske m toujou tande w ap di sou nèt lan, ou fè 200 000 dola pa jou, 100 000 dola, 150 000 dola vè pa jou, and then al refè kò w ma chère. Ou pa santi Dodo pa fyè de ou? Ou pa santi sa fè m mal? Ou pa santi sa fè anpil moun mal? Ou pa santi w enbesil anpil? Pou m gade fanm parèy mwen jan yon nèg ap imilye l sou rezo sosyo, tout moun ap gade e nèg lan konnen yo pral fè, yo pral rele chalbare dèyè w li fè l kanmenm, ou lasèk twòp, poukisa avan live lan ou pa t fè l tache soto an non ou di mwen sa w t ap mete nan kou l lan, ou fè l vin tache l nan live lan, ala fi foulay papa se Natacha, Natacha ou foulay anpil. Na vin touye m. Ou sanwont anpil ma chère. Pran fòm kò w. Ou bezwen erez nan yon relasyon, al refè kò w. Paske w di w gen kòb sou nèt lan, w toujou ap fè foulay, fè lasèk, al refè kò w. E pa egri m egri non, ok. M just renmen w. M renmen tout fanm ayisyèn parèy mwen. Epi avan w pale w ap di konsa ke ou son fanm de pye pantalon. Ou konn sa sa vle di fanm de pye pantalon? Ou pa aji tankou fanm de pye pantalon. Ou pa de pye pantalon ok, ou pa fanm de pye pantalon, ou pa aji, ou pa montre sa. Ou pa yon vanyan fanm, ou pa yon fanm vanyan vre. Pou kite Dodo, kot Dodo al mwen menm la, lè map gade Dodo sa an verite m vire Dodo and then m tounen Dodo m pa wè Dodo, kot Dodo a? E Natacha, ou pa santi w raz? Epi manzè tèlman gen may ou trèt anpil wi machè ou trèt. Rezon k fè w trèt se paske Dodo fin imilye w konsa tounen w tounen w ou ri. E live lan pou te koupe wi cheri. Ou pat sipoze kontinye live lan non paske tout moun gentan wè Dodo pa bezwen w. Si w pat gen manje pou fè bay Dodo, Dodo pa tap avè w toujou. Si w pat gen kèk ti pay monnen nan men w pou l te mete nan pòch li pou l okipe lòt fanm li gen yo li pa tap avè w. Ou stupid twòp machè. Ok sorry si m pale konsa paske sa jis fè mal ok sa jis fè mal ede m pa dòmi tout nan nwit tèlman bagay sa maltrete m tèlman bagay sa boulvèse m. Se pa view ke m bezwen, se pa like ke m bezwen. Tonnè fann mwen. Nou nan moman lapli loraj boule m sa fè m mal Natacha. Ou mechant. Ou mechant si w kite Dodo Dodo ap mouri paske l pap jwenn fanm ba l manje. Fò w lache pye Dodo, fè l peye sa l fè w yo. Al refè kò w. Ou di w gen lajan, al refè kò w paske menm ou menm santi w pa fyè de tèt ou. Se may w ap mete. Ok, e may w ap mete ou santi fòm ou pa bon vre alò se Bondye ki kreye w se yon bèl fanm, ok. Ou gen twòp grès. Al retire grès nan kò w ma chérie doudou ma poupounèt. Sa m di an tout moun konnen l ke ou gen anpil grès nan kò w. Men ou deja konnen lè w gen tout grès sa yo nan kò w ou pa al retire nan tan alamòd sa, ou pa al retire grès nan kò w, se ou k ap peye paske vizaj ou ap make ti sina lè w nan gwosè sa se ou k ap okipe gason. Vizaj ou make ti sina ok valè valè bèl ti gason ki gen ayiti valè valè bèl ti jèn jan bèl ti gengen ki gen ayiti pito te okipe yon nèg ayiti avèk kòb wap okipe dodo an jenn ti bray yo tap renmen w pase ayiti chaje mizè chaje chaje anpil jenn fanm jenn gason ki nan mizè ayiti ok okipe yo pito wap okipe dodo ki deja nan yon gran peyi menm kote avèw ok ou kite lòt ti ayisyen ap pase mizè bèl ti jèn jan ki te ka renmenw petèt pou rezidans lan ou di mwen pou lajan an men dodo malgre wap bay dodo lajan dodo pa renmenw ou pa wè sa gade machè chanje bagay yo tande Natacha mezanmi se te zanmi nou mamoun tribilasyon m fache ok m fache sa fè malenden m pa dòmi nap wè ke map pale ak anpil emosyon m pa dòmi yèswa. Natacha ou malonèt, m renmen w anpil lè map gade w sou fanm ki edike, tout moun deja wè sa. Pa bliye m di ke se 2 moun m renmen lè yap pale sou nèt lan se ou menm avè Rachou dam ki fè kremas lan. Ok avè w lè wap pale tankou malgre w gwo tankou m santi w lejè avèk kò w. Men fò w remake ke Dodo pa renmen w, swa w chanje Dodo pou yon nèg kap fyè de ou di mwen si w toujou renmen Dodo al refè kò w. Al refè kò w paske Dodo pa renmen w. Ou pa wè Dodo pa bezwen w, ou pa wè Dodo pè poste avè w, ou pa wè Dodo pa fyè de ou. Ou pa wè Dodo fè tout moun Facebook ap kritike w men se pa Dodo non se ou k lasèk konsa. Te kwè mouche a di w li pa vle w mete l sou Facebook, poukisa w lasèk konsa? Ou bezwen fè Tati Yvonette wè? Humm ou bezwen fè Tati Vovo wè? Gade, gade Vovo. Vovo ap kanpe l ap di w konsa ke, Tati Vovo di w konsa ke, nèg li renmen l, mari l renmen l. Malgre l pa pale byen. Malgre lè l ap pale se yon gwo nonm k ap pale, li gen plis cham pase w. Ou enbesil anpil Natacha. Ou pa bliye w se yon pèsonaj piblik. Ou gen dwa jan w ye a, mwen menm m fyè de ou jan w ye an, ok. M fyè de ou paske w se yon bèl ayisyèn. Ou se yon bèl fanm byen edike, ok. Men Dodo pa fyè de ou cheri, Dodo pa vle w, Dodo pa bezwen w. Tcheke Ayiti sou Facebook wap jwenn e e sesi ou mèt kwè m al nan inbox ou wap wè ti gengeng Ayiti bèl ti blòdè Ayiti kap di w ke yo renmen w. Ba yo kòb lan pito antre yo Ozetazini paske yap pase mizè olye w fè tout tan w wap depanse kòb nan Dodo. Chaje ti blòdè k ta renmen antre Etazini ok. Chaje ti blòdè k ta renmen vin viv kote wap viv lan. Chaje ti blòdè k ka rann ou pli erez ke Dodo atansyon Natacha. Ok m pa gen anyen avèw ok sa jis fèm mal sa Dodo fò lan men se ou k koz ou la sèk twòp ou lantran twòp ou la sèk ou deja wè nèg lan pa bezwen tout moun ap diw sa ou pa vle kwè al refè kòw ma chérie antre sendomeng se pa yon bagay kem renmen m pap janm fè nan kòm nan ok paske m fèt tou nòmal ou wè nou bèl sexy ok al refè kòw doudou paske tout moun pat ka fèt menm jan si w santi ou manke fyè de ou chak moun ou avè yo manke fyè de ou and then al refè kòw chouchou ma chérie se te zanmi nou mamoun tribilasyon manman nou merci. Se yon moun ki pa pale fasil. Li pa gade m, m pa bagay. Oh oh! Aprè 3 jou, machin achte. Li voye m al gade pou m wè si m renmen l, ban m adrès bagay, m krezi pou machin, men machin nan pa dèyè m. M renmen nèg la. Men nèg yo te di m ki pa vle m, nèg la ki gen sesi, ki gen sela. Manbo Similò m pa mouri. Se de, mande Denise, se devan l tout bagay yo fèt. Bon, se li menm avè l ki t al, ki te pati. M tande yo t al jwe lotri oubyen ki bagay. Achte l pou mwen, l fè m kado. Nèg la premye kado, nou fin pale, nou joure, nou imilye, nou di sesi. Premye kado nèg la ban m 53 mil dola. Cash. On machin anba dèyè m, on Q80 2016. Gade pri a souple. Al Google gade pri a. Paske rankont mwen menm avèk Natacha son sèvis ke m te mande l, e jisteman l te rann mwen sèvis la vre, e bon. E sèvis la pa t lòt bagay, se te yon chanm kay mwen te bezwen pandan m t ap sot Ayiti. Li te genyen l, li te fè m jwenn li. Epi bon, pandan m nan kay la, donk, nou vin ansanm. Nou pale. Nou vin ansanm. Epi bon, epi tout moun vin wè tout bagay yo jan yo te vin ye a, epi bon, se yon relasyon ki te vin chita sou, m ka di a 80 a 90 pousan sou Facebook, ou konprann? So, ou panse se rezon sa ki fè relasyon sa pa la ankò? M panse, m te toujou di.